bonjou, bonswa tout moun, se Joley. Jodi a, mes amours, mwen pote yon ti analiz pou nou. Analiz sa l ap baze sou Strong epi Fednaelle. Paske mwen gen yon tololo talala k ap fèt sou nèt la, y ap pale de koze machin. Ebyen mwen pote yon ti eklèsisman pou yo, m pote yon ti konsèy pou yo, pou yo kapab pran men yo. Please, ou pral fè ti tèt videyo sa mache jiskaske li jwenn ni Fednaelle ni Strong. Ok? Paske mwen, m vin pale la, m vrèman fache. M vrèman fache. Ya, jodi a timoun, m pa pote blag pou nou, m pa pote motivasyon, m pa pote challenge. E m pote konsèy. Konsèy m pote a, li pou Strong espesyalman ansanm avèk Fednaelle. Ok? Ya. Avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne, ki toujou kite yon kòmantè e ki toujou ede m pataje videyo yo. Merci beaucoup. E m ap pwofite swete la bienvenue avèk ou menm ki fèk parèt sou chanèl la. We, ou lakay ou, ouvè kò w, ouvè kò w, fè sa ou vle. Ok cheri m yo, m pap mize twòp, mwen vrèman fache, menm lè w wè vwa m konsa, m vrèman fache pou sa k ap pase sou nèt la la. Ya, m vin pale ansanm avèk Fednaelle. Fednaelle ma chérie, ou pa rekonèt mwen, mwen pa rekonèt ou. Men imedyatman, ni ou menm ni Strong, nou se 2 pèsonaj piblik, ok? Nou se 2 pèsonaj piblik, la nou bay moun aksè pou yo pale de nou. Lè nou monte sou nèt la, nou fè yon tololo talala, tout moun gen dwa pou yo bay avi pa yo, paske nou se aktè, aktris, tout moun ka di sa ki sou kè yo. Mwen sa sou kè m pou m di e m ap di l. Ya, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Tout fanatik malad Fednaelle yo, fanatik malad Strong yo, deja m mande nou aprann tande pou nou konprann, avan nou vin tande pou nou reponn. Tande byen sa m pral di mesye dam yo. Paske mwen, mwen vrèman fache. Ya, m ka konprann Fednaelle vin gen yon machin. Tout moun k ap travay di, k ap redi di, kapab gen yon machin, pa vre? Ya, sa pa anyen. Men gen yon fason w vin redi w gen machin nan, e si yon moun te fè w yon bagay, e ou ta vle fè moun sa konnen ke ou posede kounye a, sa l te panse a e pa t sa, ou panse m ta pral trennen, enben m pa trennen non. M te gen yon machin, ou pase men w pran l, ebyen, m ap fè w konnen ke m gen yonn. Men inosamman, daprè analiz ke mwen fè, mwen wè kòmsi Fednaelle vin gen machin li, ok, paske l te deja di li te gen yon machin nan men l, ke Strong te ba li pou l mennen timoun lekòl, patati patata, Strong te pran machin, epi, se te lokasyon l t ap fè, waw, se vrèman di, ok. E, ok, Bondye pou ou te gen nan men w, ou fè lokasyon, ou fè lokasyon, astake ou achte machin ou. Se byen. Nou menm k ap lapide Fednaelle, te m di nou yon bagay. Yon bagay te sou kè w pou te fè, pa vre? Paske yon moun te, m kapab di, imilye w ak yon bagay ke l te ba ou. Lè w vin gen pa w la, kòmsi ou pa t ap try, kòmsi pou eseye fè moun nan konnen ke ou gen pa w kounya, ou pa t ap fè l ou menm? Pandan n ap di tifi a ta de choz kòmsi nou menm nan plas pa l nou pa t ap fè menm bagay la. Mwen m vin pale avèk ni Strong ni Fednaelle. E m pa vin ba yo youn tò de sa k ap pase a la. Moun m gen pou m bay tò, se moun ki te pran screenshot e Fedou te fè a, li te al voye l bay Strong. Ok? Se moun sa, si nou gen pou nou lapide, se li pou nou blame e lapide. M pa konn si se yon fi ki te fè sa, si se yon gason ki te fè sa. Men Fednaelle, please, ban m di w yon ti bagay. Avèk lespri timoun ke mwen menm mwen remake ke w gen lakay ou a, l ap fè w viktim anpil. Si ou pa eseye chanje sa. Si w pa eseye ouvri zye w, kale je w, e kontwole moun k ap viv bò kote w. Paske w gen pwoblèm. Nan sans mwen di w gen pwoblèm nan, ou antoure yon pakèt bann moun. ki pa renmen w vrèman. Se pa pou 100 rezon ou te vin ak yon feyton ki te rele Fake Friend. Ya! Mezanmi fake friend sa, se li k ap pouswiv Fednaelle kounya la. Ou te wè nan feyton an se te yon zanmi li ki t ap eseye pran nèg li bagay sa yo. Eben nan menm tit fim sa ki rele Fake Friend nan, se kounya se zanmi k ap trèt li, k ap pote ale bay Strong. Ti pitit sa li vrèman pa gen chans ak zanmi. E se yon moun ki sansib, li sansib anpil, li renmen moun. Ou konprann? Dènyèman la m t ap gade yon prank ke Konpa te fè sou li. Dezole Konpa si m nonmen non w, m pa vin pale de ou la, se de Strong avèk Fednaelle m vin pale. Kote w wè ti pitit la vin avèk malèt li lakay li, jèn òm nan pou byen di, ou wè li tou prè pou l pran malèt la pou l met lakay li. Sa te vrèman, se te yon bèl jès. Ok? Se yon moun ki renmen moun, Fedou ye. Akoz de sansiblite l, l ap viktim pou nenpòt ti krik, ti krak. Timoun nan gen telefòn li, telefòn li rele l. M pa avokat Fednaelle non, dayè m pa vin pale ni pou yo youn la. M ap just fè yon ti analiz tou piti. Talè w pral wè m pa pou yo youn la. Ok? Telefòn timoun nan pou li, pou l pa ka mete, ou konn sa k fè li vin deranjan, se paske ou se yon figi piblik. Se sa k pase la. Si w pa t yon figi piblik, moun pa t ka gen pwoblèm ansanm avè w paske ou nèk pran yon ti tèt pòs ou mete sou stati w, epi moun nan menm la l ap veye, l ap veye. Moun nan pa dòmi pou l ap veye ti tèt pòs la pou l al pataje bay Strong. Ban m di w yon bagay Fednaelle. Konsèy mwen pou ou ma chérie, ou gen bezwen fè yon lavaj d'amitié. Ou konn tande yo di moun ap fè lavaj de sèvo toutan toutan, enben kounye a ou menm ou pral fè lavaj d'amitié. Se pa lavaj de sèvo ou pral fè non. Non sèlman w ap fè lavaj sèvo a tou, men ou gen pou fè yon lavaj d'amitié. Paske ou vrèman antoure avèk kèk moun ki nan antouraj ou ki pa fin zanmi w. M kapab di menm moun sa ki te pran screenshot la, l al voye l bay Strong nan, petèt li menm tou l te ka pa fè l avèk yon movèz entansyon tou sa. Sa ka rive li pa t fè l. Men si w se yon aktè oubyen yon aktris, ou deja konnen depi w te fè l tou, t ap toujou gen yon ti pale anpil. Paske Strong pa t ap ret nan silans li. Ou konprann? Fò l te vin eklèsi pèp la, e ke sa Fednaelle ap di an, se pa sa. Ou konprann? Tout moun yo gen san, yo gen dwa pou yo revòlte. Ou konprann? Sa m vin di an la, m pa ni an favè Strong, m pa ni an favè Fednaelle. Ok? Moun mwen bay tò, se moun ki te fè screenshot la al pote ale. Ok? Wi ma chérie oubyen mon chéri, paske m pa konn kiyès ki te fè screenshot la. Ou konnen depi w te deja fè screenshot la, ou nan pote ale, ou nan voye bay Strong. Strong pa t ap ret nan silans li, li t ap toujou replike, li t ap toujou vin pale paske l gen san tou. Ok? Se pa tout moun k ap rete la nan silans yo, vire tounen. Si moun nan gen san, fòk li degaje konsyans pa l tou. Paske Strong menm di nan live li t ap fè a, li di ou vle kraze dèyè l, Fednaelle. Pou ou pa kraze dèyè l, li oblije monte vin fè yon ti pale. E pou l eklèsi kèk moun k ap konprann sa k ap pase a. Ebyen, fanatik ni Strong ni Fednaelle yo, nou pral aprann tande la pou nou konprann, pa vin aprann tande la pou nou reponn. Ok, paske m pa vini nan zen. Chanèl mwen an se motivasyon l pote ak konsèy. Mwen, m vle m pote yon ti konsèy pou mesye dam yo k ap itil yo e k ap bon pou yo. Poukisa m pote konsèy la? Poutèt timoun ke yo genyen ansanm. Timoun yo. Imajine w Strong ansanm avèk, m p ap di imajine yo gen timoun yo vre. Ok? Nou gen de bèl biblo sa yo ki nan men nou. Se pa le moman pou nou vire tounen chak fwa. Ey, ban m di nou, chak fwa nou monte sou nèt la, nou vin fè yon zigzani. Li pa, imaj la pa bèl pou timoun yo, nou konn, ok? Nou konn sa? Imaj la pa bèl pou timoun yo, paske timoun yo gen pou yo gran demen si Dye ve. Imajine w timoun nan ap mache nan lari pou tande, sa e pa pitit Fednaelle avèk Strong non. Aye malpalan k ap pale. Malpalan di, sa e pa pitit Strong avèk Fednaelle la. Ay, pitit de ti komik. Ou konprann? Lè mal palan lage l konsa, li mal sonnen. Li p ap byen sonnen nan zòrèy timoun yo. Sa ka vin fè timoun yo rayi nou demen si Dye ve. Mezanmi, mesye dam mwen yo, pran men nou, fè respè nou. Avèk nenpòt ti bagay nou genyen an, fòk nou monte vin eklèsi, vin bagay. Chak fwa nou fè sa, nou parèt lèd. Fednaelle, mwen di w yon ti pawòl. Pandan m ap mande w pou fè lavaj damitye e nan antouraj ou, l ap bon pou ou, men, ban m di w. Why? Ou t al rele Strong pou te mande enfo pou w achte sa w te bezwen achte a. Se kòmsi Fednaelle, ou pa t jwenn lòt moun menm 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 ou te ka mande esplikasyon an? Tout gwo moun ou gen nan antouraj ou, ou pa te ka mande yo enfo a? Si moun ki nan vi w lan vin la li fè jalouzi, li gen rezon pou l fè jalouzi. Sa ka rive li ka di w se vwa le mesye w te anvi tande ki fè ou t al rele l. Hein, si l di sa l ap gen rezon. Men ou fè l inosamman paske w konnen w pa nan kont avèk Strong. Nan ou menm, ou santi w pa nan kont ak moun nan, se pa pitit mwen li ye, m ka rele l, m mande l yon bagay, sa pa anyen. E vre, ou bliye si w te nan bif avèk moun nan. Èske w te bliye w te nan bif avè l? Ou pa wè sa l fè w? L anrejistre w. Bon, wè m fache. E vre wi, nou fè m fache. Ou bliye si w te nan bif ak moun nan deja? Ou pa wè sa Strong fè w? Li anrejistre w. Paske l entèlijan. Paske li te deja konnen li pran machin nan nan men w, ou vin mande l enfo de machin. Pou nou ap mande enfo de machin, li tou anrejistre w. Paske li pa konnen sa k ap vini pou li demen si Dye ve. Apa nèk parèt avèk ti tèt vò sila li, li lage l epi pou l eklèsi pèp la. Kounye a tout moun confuse, yo pa konnen nan kiyès pou yo kwè. Ayy! Mesye dam dèfwa nou fè m ri nou wi. Franchman nou bay moun kote pou yo griyen dan sou nou. Vire tounen nou gon tololo la n ap fè sou nèt la. M konnen pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki pa fè erè, men nou menm erè pa nou an, nou repete li twòp, twòp repetisyon. Chak fwa nou fè repetisyon sa yo, li vin pa bon pou timoun yo. Panse ak timoun yo. Pa panse pou n ap fè fanatik plezi, plezi sèlman. Panse pou timoun yo. Li pa bèl pou malpalan ap di, sa pitit Strong ak Fednaelle la. Li pa bon. Ay, pitit de ti komik. Ou wè jan malpalan ri, se konsa l ap ri nou. Ok? Se konsa y ap ri nou. M ka konprann yon pakèt nan nou, chak fwa nou fè yon videyo, lè nou vin avèk yon buzz, yon bèl bagay, nou fè yon pakèt view, nou fè lajan sou YouTube, menm lè YouTube pa peye, se vre. Men nou fè ti kòb la. Men, pa bliye pandan n ap fè ti kòb la, e timoun yo, e imaj yo. Nou pa sansib pou imaj timoun yo? Mwen se pou timoun yo m vin pale la. Mwen m avokat timoun yo jodi an la. Yo pa ti ras mwen, yo pa anyen pou mwen, men m fache, m oblije vin defann yo. Konsèy mwen pou nou, Fednaelle, m ap mande w sa ankò, fè yon lavaj damitye pou mwen. Epi Strong, lè yon moun ap pote yon ti koze ba ou, di moun nan konsa, ou dòmi a jan, ou leve a jan, ou konn kòman jan wonfle, ou pa bezwen zen. Dayè ou gen kontak Fednaelle, ou ka toujou wè l sou stati l. Mèsi bokou, m pa bezwen. Tèlman moun nan renmen zen, li konnen lòt la kapab wè l sou stati lòt la, fò l te voye ba li. Oubyen moun nan tou ka konprann lè pa gen bloke, si w te rele w te mande enfo pa gen blokaj. Ou konprann? Bon, moun nan kapab wè stati lòt la epi ou menm ou te gentan nan al pataje, voye ba li vin fè zen. Si gen yon moun nan dosye sa, nan ti tèt dosye sa, m p ap di ti tèt, nan gwo tèt dosye sa, nou gen pou n blame, lapide moun sa k te fè screenshot la voye ale, se li. Paske m pa vin bay ni Strong tò, ni Fednaelle tò la. M pote ti konsèy pou yo. Moun mwen bay tò, se moun ki te ap fè pote ale. M p ap di pote vini, sèl ale l te fè, ok, li te fè pote ale. Bay Strong. Yon zen. Antoulèka, mwen m la pou nou. pou m fè nou ri, pou m, paske objektif chanèl mwen an, se fè moun ri, se motivasyon l ap pote ba nou, se challenge, se konsèy. Etan ke mwen pa bay konsèy nan chanèl mwen an, mwen pa konnen moun yo ni an pent ni an pensi, mwen te abòne avè yo pou ban mwen feyton. Ok, se pou sa m te abòne avè nou, pou nou pote feyton ban mwen, pou m gade. E menm m ap jèm sa nou bay la. Men m pa t abòne pou n ap vin monte vire tounen a yon ti tèt zen k ap kontinye k pa ka fini. Ey, sispann zen sa. Jere repitasyon nou pou mwen souple. Nou sal li twòp. Tout moun fè erè, tout moun pa pafè, wi, m konnen sa, lòm, lòm pa pafè. Men nou menm, twòp repetisyon. Nou tèlman fè repetisyon, se kounya nou bay, dezole maestro Kerly si m nonmen non nan bagay sa, MK, se kounya nou bay MK pou li jwenn agiman toujou pou l mete nan ti tèt feyton l ap li pral soti a la. Kòm m wè bagay la fè yon poze, m pa konn sa k pase, feyton an pran yon ti tan pou li vini, men pitit la ap jwenn plis agiman pou l mete nan ti tèt feyton li an. Ok? Antoulèka, tout non moun m te site yo, dezole. Men, se pa sèl MK k ap jwenn agiman, lòt moun tou ap gade anba nou paske si n ap plede fè repetisyon, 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 li p ap bon pou nou cheri m yo. Fè sa pou mwen, fè sa pou timoun yo, fè sa pou lòt moun k ap swiv nou, pou nou kapab genyen yon lòt imaj. Bon, m ta byen renmen nou gen yon lòt imaj. Evite ti tèt zen sa. Gwo tèt zen sa, nou evite l pou mwen souple. Fokis sou travay. M konnen nou gen talan, nou kapab travay. Vin avèk bèl feyton, vin avèk, pa kite tit feyton yo, kòman m te ka di sa, aji sou nou nan yon sans, paske ou vin avèk yon fake friend, men se li k ap pouswiv ou la. Paske ou pral gen bezwen fè yon lavaj d'amitye. E Strong te vin avèk yon feyton ki te rele, kòman rele, Je suis enceinte. Li te kòmanse pouswiv li. Hey! Lè n ap pote konsèy yo nan feyton yo, nou manyen pran yo tou pou nou, ok? N ap bay konsèy yo epi dèfwa nou pa pran yo, fòk nou pran yo tou. Ebyen cheri m yo, se sa m te pote pou nou. M ap redi w sa ankò Strong, lè moun ap pote zen ba ou, di l mèsi bokou, ou konnen tout sa moun nan ka fè deja, men si w a bezwen. An nou kite sa la pou l pa fè zen. Fednaelle, e sensibilite w ma chérie, si w pa chanje l, e li p ap bon pou ou, zen sa ap still rekòmanse, rekòmanse, kontinye sou tout rezo sosyo yo, m pa konnen. Ok? Espesyalman YouTube ak Instagram, e la mwen nou rete. Pridan. Ok? One love cheri m yo, m pa nan kont avè nou, nou fè m fache se vre, men m pa nan kont ansanm avè nou. E nou pa konnen, mwen pa konnen nou, m just pote yon ti limyè, yon ti konsèy pou nou, ok? Fè sa pou timoun yo, pou lè y ap mache nan lari, pou yo pa di sa se pa timoun entèl entèl, epi yo lage yon kout bagay la dèyè l. Ou konnen, ou konn ki son y ap lage dèyè l lè yo fin di bagay la. Ok? Dakò cheri m yo. E please nou fè video a mache rive jwenn Strong pou mwen a tout Fednaelle. Ok? Sispann lapide yo pou mwen. Si nou gen pou lapide, lapide moun ki te fè screenshot la, se li ki kreye zen. Men si Strong te gen plis matirite toujou, te sipoze, m p ap di li pa t sipoze bay sa enpòtans non, paske li gen san. Bon, antoulèka, li gen san tou, li reyaji. Men, pou nou sispann avèk tout reyaksyon sa yo, evite fè de pòs nou konnen ki pral bay pwoblèm, paske zanmi nou yo ka avè nou, yo pa avè nou vre, yo pral pataje, nou evite sa. Ok? Antoulèka, m p ap rete, m prale. Nou jere bagay yo an granmoun, mete dlo nan diven nou, sispann ak ti tèt zen sa. M vle wè yon lòt imaj de nou. E, ya, si w ap swiv vizaj Fednaelle, lè l fè yon ti foto kounya, wè ti figi l tèlman tris nan foto, se yon bagay grav. Ti pitit la gen yon kalamite li genlè ap monte. Enposib. Ou konn tande di moun ap fè kòb sou YouTube, y ap fè kòb sesi, kè w pa ka kontan. Si n ap pede fè zen vre, kè nou p ap ka kontan. Kè nou pa ka kontan. Nou try pou nou jere bagay yo nan yon lòt sans. E l ap bon pou nou. L ap bon pou timoun yo. E moun k ap swiv nou tou ap gen plis respè. Y ap evite vin foure bouch nan sa k pa regade yo, vin pale nan afè nou. Ok? Paske chak fwa nou fè sa, nou bay lòt moun antre nan koze nou, vin pale. Ya. Ebyen, se sa m te pote pou nou. Fedou ansanm avèk Strong. Goumen pou repitasyon timoun yo. Epi evite zen an. Aprann bay moun malonèt k ap pote zen ba nou. Ok? Konsa y a mwayen pran men yo. Epi, ya, m ale. E objektif chanèl sa, m ap redi l, se pote konsèy, motivasyon, challenge. Ok? Pote blag tou, paske m se yon moun ki vrèman funny. E m p ap rete, m prale. Si w ta vle bliye non m, rele m la belle Jolie. Fanm ki p ap sispann motive w la, e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, bye bye! Au revoir! Au revoir mes amours! Bye bye! What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to.